Nou menm nou te la. Nou la e n ap kontinye la pou nou delivre Ayiti. Nou genyen, nou genyen bakòp 1. Tirè 0 0 818 la. Te gon lòt bakòp ankò 1 tirè 0 0 782. On lòt bakòp 1 tirè 0 0 696. Te gen on bakòp blan egalman 1 tirè 694, sa m rele chèf gaz. Te gon bakòp 1, bakòp Simo, tirè 0 0 198, se yon kalòj ki tante asasine dirijan yo. Kote ke nou genyen moun nan dirijan yo ki pran gaz lakrimojèn nan nivo lestomak li, si n ap pale de reprezantan 100 pou 100 dyaspora. Nou genyen egalman mesye Fito ki pran gaz o nivo de lestomak. Kote ke nou menm, nou genyen nan moun yo nou deja voye lopital. Men sa p ap fè nou fè bak, fè lach. Mezanmi laprès, men notifikasyon an wi. Pa lavwa d'huissier wi. Nou notifye lapolis jan lalwa mande sa wi. Men pakou nou wi nou te di yo pa. Nou wè li? Sa vle di nou menm kòm legalis, nou menm ki nan opozisyon libere Ayiti, nou se moun ki legal, ki respekte konstitisyon. Men ni. Ebyen, koulèv 7 tèt a 2 kòn nan, li voye asasine chèf opozisyon an. Li voye asasine lòt lidè ki te nan opozisyon an. N ap di yo, batay la pa fèt. E jan mèt Malvin fizye pa pedi l. Nou konprann ke Don Mirabo, li te abitye fè sa, li wè kisa sa te bay. Ebyen nou menm kòm avoka e tout dirijan yo nou pral pote plent non sèlman sou le plan nasyonal e entènasyonal. E nou mande Loni, seksyon dwa moun nan Loni pou yo gade sa k ap pase an Ayiti. Caricom se li menm ki te mete koulèv 9 tèt sa la. Pou yo gade jan ke la demokrasi an danje. N ap manifeste pasifikman, nèg yo voye asasine nou. Pou konn sa k pi lèd la, yo ba nou gaz nan 32. Dè milye de moun, nou monte. Nou vanse. 48. Yo ba nou gaz 48, nou vanse. Nou vanse pi rèd. Devan anbasad Kanada. Wi. E gen kamera. Kamera anbasad la wè l. Nou te demake pasifikman. Yo bonbade nou anbasad Kanada. Nou vanse Nou monte pi wo nan Dèlma 83. Yo ba nou gaz la. Sa vle di pou montre ou, mezanmi, represyon an grav, represyon an di. Nou menm, nan opozisyon an, nou pa ka kite sa pase pou pèp la. Menm o peril de vi nou, se poutèt sa DG Jeantel, nou te aksepte pou di ke jodi a, nou konprann ke bagay la, liberasyon sa a, se liberasyon, libere Ayiti, operasyon libere Ayiti a. Men, mwen aksepte, nou ti di je nou aksepte pou nou vrèman chwazi pran chay sa sou do nou. Ebyen, n ap di, DG Jeantel, peyi a nan men w. Nou menm kòm dirijan ki fè w konfyans, ki ba w gwo responsablite kòm chèf opozisyon an, jodi a batay la ap kontinye e wi nou kwè nan ou. Mèsi DG Jeantel. Ebyen tande! Senatè Guy Philippe nou renmen l, se yon gwo gwo dirijan chwazi. Men se pa mwen ki chwazi DG Jeantel kòm chèf de, se tout moun yo ki chwazi l. E senatè Guy Philippe nou renmen l e li nan batay pou Ayiti. Nou dwe retire chapo byen ba devan laprès prezan la ki sot viktim de britalite polisyè. M ap salye kouraj bon gason vanyan sa yo ki bò kote m k ap mennen lit sa. Yon salitasyon espesyal pou yo chak. Yo tèlman anpil, m pa vle fè pèsonn. Se de moun ki devwe pou peyi yo. Se de moun ki pa la pou defann enterè pèsonèl ni enterè mesken. Se de moun ki pran ak, ki konprann ke jodi a, Ayiti rive twò ba. Peyi a fèmen. Moun pa ka manje. Telefòn sa, telefòn nan oswa pa m nan? Moun pa ka al lekòl. Pa m nan oswa pa w la? Oswa pa m nan? Yo konferans m ap kraze a, sa gen, an Ayiti gen soufrans, gen vòlè oswa gen konferans. Se pou sa m mande. Pa gen espwa pou Ayisyen ankò. Sa ap di m konsa, se kòm se telefòn ou an prete, li pa ka rantre nan peyi li ta vle rantre. Pi fò nan nou pèdi ti byen nou te genyen. Bon, depi tann bat nan do jounalis, sa fò wè jounalis ou a. Gyèt manman w. Jodi a nou gon jenès ki san espwa. Pandan ke gon koulèv 7 tèt ki pran pouvwa avèk yon premye minis enpòte. Yo pa prezante okenn pwojè pou pèp la. Yo te gen de misyon, met sekirite, òganize eleksyon. Premye minis lan li menm ak bouch li, li deklare ke l pa ka òganize eleksyon. Pa konsekan, li pa gen lòt bagay pou l demisyone. Nou konstate ke premyè misyon ke yo te genyen ki se met lòd nan peyi an, yo pa kapab. Jodi an nou gen plis tèritwa pèdi. Nou pa ka remèt anyen. Ebyen, nou menm, opozisyon pliryèl la, nou pa t ka kwaze men nou pou n kite pèp la ap soufri, pa gen moun ki pou defann li. Nou pa ka kwaze men nou pou n kite mizè ap touye popilasyon an, pa gen moun ki pou defann li. Nou fè apèl ak tout kouch nan sosyete a. Nou di yo leve kanpe avèk nou. Nou kanpe, nou goumen, nou mouri nan konba, olye nou chita lakay nou pou mizè touye nou. Prefere nou kanpe, nou goumen nan konba, olye se ensekirite k al touye nou lakay nou. Prefere nou kanpe, nou goumen, nou mouri, olye nou kite nèg CP sa yo vòlè tout ti sa peyi a genyen kòm richès. Se pou rezon sa a, nou mande pèp la mobilize. Bagay la chanje bout. E n ap di yo, nou pa pran nan pwovokasyon. N ap di Edgar Leblanc, ou menm ki swadizan di w lidè politik, jodi a nou pran ak ou voye asasine lidè politik parèy ou. Ou voye touye yon pèp ki pran kou, k ap soufri, k ap reklame dwa pou l viv. Dwa pou l gen sekirite, dwa pou l al lekòl, pou y asasine l. Garry Conille ou pa konn anyen nan peyi a.